Pou peyi a, pou zansèt yo. Ann mache, ann mache ansanm. Nan mitan nou pa dwa gen trèt. Se nou menm ki mèt tè sa. Ann mache ansanm, ann mache ansanm pou peyi a, pou zansèt yo. Ann mache, ann mache, ann mache ansanm pou peyi a, pou zansèt yo. Le peuple, kijan nou ye, se Roody. Sa w sot gade la, se Jojo le comédien de House of Challenge ki sot onore drapo ayisyen an nan dat 18 me 2026. M pa wè ki lòt fason pou m ta kòmanse videyo sa a ke pou m kite sa a pase dwat pou ka gade l. Medam, mesye ayisyen, nou an 2026 e pandan anpil nan nou menm ayisyen ki nan dyaspora a k ap travay di, ki leve chak jou, k ap pran lari pou n al chache pen kotidyen nou, li byen pwobab ke genyen nan nou, nan dyaspora a, ki pa t menm sonje dat la, 18 me, fèt drapo a. Epi, yon komedyen ki soti Benen, ann Afrik, deside selebre 18 me pou Ayiti, ak drapo l sou do l, men l sou kè l, epi l ap chante la Dessalinienne. Se bèl bagay. Oh, tout Ayisyen, mwen renmen nou, timoun. Et mesdames et messieurs, aujourd'hui, c'est la fête de l'Haïti. C'est la fête du drapeau, c'est la fête de ses couleurs. Vous avez vu ces couleurs-là? Du bleu et du rouge. Chers Haïtiens, cher peuple haïtien, mwen renmen nou, nou konnen sa, c'est ça. Bonne fête. Oui, je fais cette vidéo et je vous souhaite une très belle fête. Aujourd'hui, c'est spécial. Le 18 mai, mesdames et messieurs, c'est très spécial pour ce peuple. Et vous le savez très bien, Haïti, on aime ce pays. Mwen konnen ke Jojo se yon komedyen. Men sa pa jis yon videyo. M pa vle w gade l konsa. Sa gen yon pwa ladan l. Lè w wè yon moun ki pa fèt Ayiti, ki pa grandi nan sistèm nou an, ou gade w wè moun sa li pran tan l pou l mete drapo l sou zepòl li, pou l ap chante im nasyonal ou nan lang ou, lang kreyòl, sa ta dwe fè w poze tèt ou yon kesyon. Kisa Ayiti reprezante pou rès mond lan ke pafwa nou menm Ayisyen nou bliye? Non sèlman ke Jojo reprezante drapo nou an byen, antanke yon moun ki pa Ayisyen, men Jojo fè yon swè pou tout Ayisyen, yon swè ke nou bezwen, yon swè ke anpil nan nou Ayisyen ap mande, ke gen nan nou menm Ayisyen ki poko jiskaprezan konprann sa sa vle di, lapè, lanmou, l'union fait la force, sa ki nan drapo nou an. Jojo mande tout sa. Li mande Bondye sa l vle li menm pou Ayiti. E se yon bagay ke nou menm Ayisyen ke nou bezwen pou tèt nou. Men dèfwa ke m santi ke nou manke bay valè. Tande swè sa ke Jojo fè pou Ayiti. Yon jèn gason k soti jis Benen an Afrik. Fò n pa pran sa alalejè. Ann tande. Je demande aujourd'hui à Dieu de vous accorder la paix, de vous accorder l'amour, de vous bénir, de toujours continuer à vous unir, de faire en sorte que la joie qui émane de vous, tout le peuple haïtien, ne vous quitte jamais. La paix pour l'Haïti. Oui, ça va être formidable et on va le faire. On va le faire. Vous savez très bien, on va le faire. Mettez-moi les drapeaux de l'Haïti dans les commentaires. Mete koulè nou nan kòmantè, sou kòmantè, timoun. Oui, je vous aime énormément. Mwen renmen nou, guys. Et très belle fête à vous, mes chers Haïtiens. Ah! Ouh! Bon, men bagay misye fè ki touche m plis la. Jojo pa sèlman kanpe pou l fè yon pòs sou entènèt la kote ke l vlope drapo a sou li, epi l ap chante l'union fait la force pour le pays, pour les ancêtres, pour le drapeau, pour la patrie. Jojo pran lari, Ok, Jojo soti deyò, li pran lari a, nan sa ki sanble yon plas piblik an Benen, pou l ka fè Beninwa yo aprann di Ayisyen bòn fèt drapo. Pou l aprann di Ayisyen ke li mwen renmen nou. Ann gade ti pati sa a. Sa a, li vrèman espesyal. M pa konn si w dakò avè m, men li vrèman, vrèman espesyal. Lafrik ap pale de Ayiti wi pèp la. Lafrik ap pale de Ayiti. Èske nou menm Ayisyen, èske nou santi fyète sa a nan nanm nou? Èske nou dispoze enpe nan nou ki poko konprann vrèman valè ke peyi sa a genyen, èske nou dispoze bay peyi sa a yon chans? Ann gade sa Jojo fè, jis o Benen, an Afrik. Bonne fête du drapeau à tous les Haïtiens. Nou renmen nou tout Ayisyen. Hello, hello manman hello, hello manman hello, hello manman hello, hello tati Mendel, e toufè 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 e toufè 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 e toufè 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 toufè. À tous les Haïtiens qui nous regardent en ce moment, je vous souhaite une très belle fête de la couleur de drapeau et voilà. Bonne fête de la couleur du drapeau à tous les Haïtiens. Bonjour monsieur. C'est le comédien. Oui, ok. Aujourd'hui, 18 mai, c'est la fête du drapeau haïtien. D'accord? Donc du coup, les Haïtiens actuellement sont en train de fêter la couleur de leur drapeau. Moi, je veux que vous puissiez regarder cette caméra pour leur souhaiter une belle fête, d'accord, du drapeau. Si je savais parler haïti, ça me ferait plaisir, mais là, je ne sais pas. Bon, sinon, il y a un temps, tu étais là-bas, je t'ai vu, je te suivais très bien. Haïti, nous vous aimons depuis le Bénin. On est ensemble. Bonne fête et bon séjour à tout le monde. Que Dieu vous garde. C'est l'amour. Ah, Seigneur Jésus. Je vois que tu apportes un certain plaisir à dire que tu as envie de parler le créole, d'accord? Bien sûr. Avant de partir, on va dire quelque chose en créole, toi et moi, d'accord? D'accord. On va dire, mwen renmen nou, tout Ayisyen. Mwen renmen nou, tout Ayisyen. Mwen vle yon fanm. Mwen vle yon fanm. Ki gen gwo bouda. Ki gen gwo bouda. Oh, love you so much. Love you so much. Ah, méchant. Bonne fête à tous les Haïtiens et particulièrement à notre star Ariana. C'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est Mwen renmen nou. Non, mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Tout Ayisyen. Tout Ayisyen. Toi, dis ça. Mwen renmen nou, tout Ayisyen. Ah, tcha! Mwen renmen nou, tout Ayisyen. Mwen renmen nou, tout Ayisyen. Bonne fête du drapeau à tous les Haïtiens. Voilà. Mais maintenant, on va dire ça en créole, d'accord? Vous allez dire, ah, oui, non, non, c'est très simple. Non, c'est très simple ce que je vais vous demander de dire. D'accord, d'accord. Vous allez dire à tous les Haïtiens que vous les aimez. C'est très simple. Donc, du coup, mwen renmen nou, tout Ayisyen. Hein? Mais quoi? Non, non, mais vu qu'on est, non. On reprend, on reprend. Voilà. Ok. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Tout Ayisyen. Tout Ayisyen. Voilà. Mais vu qu'on est plusieurs, Ok. on va dire, nou renmen nou, tout Ayisyen. Nou renmen nou, tout Ayisyen. On va dire ça ensemble parce que c'est beau, on dirait la chorale. Allez. D'accord. 1, 2, 3. Nou renmen nou, tout Ayisyen. Ah, non, doucement, doucement. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Tout Ayisyen. Tout Ayisyen. Oh, bravo. C'est bon, c'est bon, vous avez géré. Je demande la paix en Haïti et la santé à tous les Haïtiens et de bonnes choses, quoi. Oh. Ouais, que le Seigneur lui-même les protège. Amen, amen, amen. Maintenant, je veux que toi et moi, on puisse dire ensemble, mwen renmen nou, tout Ayisyen. Mwen renmen nou, tout Ayisyen. Oh Seigneur, elle a dit ça, mais tellement bien, avec l'articulation. Merci beaucoup, c'est gentil. Prends soin de toi. Oui, fais un petit snap là, oui, t'inquiète, vas-y. Lance le snap rapidement. Oh, c'est qui ça? Monsieur Jojo. Oui, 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 c'est moi, c'est moi. Oh my God. Ouais, je suis au Bénin. Oui, avec moi. Nous sommes au Bénin. J'ai quitté le Togo. Ah, je suis togolaise. Togolaise? Ouais. Et puis là, c'est où? Hey! Oh, oh, hey, coupez la caméra. Oh. Nou menm ki Ayisyen k ap gade videyo sa, n a reflechi sou sa. Moun ki an Afrik ap eseye pale kreyòl pou voye lanmou bay Ayiti. Ok? Y ap pale lang nou an. Y ap pwomote kilti nou an. Y ap pwomote idantite nou an. Ok? Tout bagay sa yo ap vwayaje, kite peyi Dayiti, ale nan rasin nou. Ok? Y ap vwayaje. rive nan rasin nou, kote ke nou soti a, nou tout soti an Afrik. E petèt pafwa nou pa menm reyalize valè sa nou genyen. Donk, mwen wè sa kòm yon sòt de reminder. Ok? Anpil Ayisyen, yo pa apresye valè ke Ayiti ba yo. Donk, let this be a reminder pou nou menm, moun ki bliye ki moun nou ye a, pou nou menm nou ka reyalize valè sa a ke nou genyen. Nou se Ayisyen. Ok? Mwen vle pran ti moman sa a pou m di Jojo mèsi. Mèsi Jojo. Mèsi Jojo. M panse tout Ayisyen sipoze di w mèsi. Se te yon jwèt. House of Challenge, Ariana leve, li pati an Afrik, l al pwomote Ayiti. E nan moman ke l t ale a, gen anpil moun ki pa t ba l okenn valè. Men, mwen menm, pèsonèlman, mwen rann mwen kont ke gen bagay lajan pa ka achte. Gen bagay lajan pa ka achte. Ou wè pwomosyon pozitif sa k ap fèt pou Ayiti a la, respè sa a ke Ayiti ap jwenn pou drapo nou an, jis an Afrik la, respè sa a ke pèp ayisyen an ap jwenn nan, respè sa a ke lang nou, kreyòl, ap jwenn an Afrik lan la, se pa bagay ou ka achte. Ok, m pa kwè nou gen ase kòb pou n ta fè yon pwomosyon konsa. Donk, Jojo, Bovan, House of Challenge, Ariana. Mwen panse chak grenn Ayisyen, m p ap efase l non, ni m p ap efase l. Mwen panse ke chak grenn Ayisyen dwe nou yon remèsiman espesyal. Pandan ke m ap di tout bagay sa yo, li fè m panse avèk yon lòt bagay. Sa ka rive m di l deja, m ap repete tèt mwen, men li vin nan tèt mwen, m ap di l. Petèt ke House of Challenge, sa l ap fè a, li plis ke yon senp amizman. Ok? Petèt ke se fason sa a pou ke gen yon pon, yon vrè pon k ap bati ant Ayiti avèk Lafrik, ant pèp ki ap dekouvri yonn lòt. Petèt ke gen yon pon k ap kreye ant kilti ki toujou te konekte, menm lè oseyan an, menm lè lanmè te separe yo. Ayiti gen pwoblèm depi yon bon bout tan. Tout lajounen se de pwoblèm Ayiti ke n ap plede pale. Nou konn pase anpil tan n ap plede pale de pwoblèm Ayiti sèlman. Men nan moman sa la, w a di mwen bagay yo chanje. Tout moun ap pale de Ayiti nan yon fason ki pozitif. Si w fè yon vire tounen sou entènèt la, sou rezo sosyo yo, kòmsi w santi ke gon lòt van, gon lòt van k ap soufle. Ayiti vin gon yon vibe ki pozitif. M ka di, depi lè afè House of Challenge sa a fin pase la, depi lè Ariana t al an Afrik la. Donk, pèp ayisyen, ann pran yon segond pou nou apresye jès sa a. M pa panse se pou granmesi. Paske lè w wè yon moun jis o Benen pran drapo Ayiti l vlope kò l, l ap reprezante Ayiti cheri nou an avèk fyète. L ap chante im nasyonal nou epi l ap fè lòt moun swete Ayisyen bòn fèt drapo an kreyòl. Sa a pa nòmal. Sa a, pou mwen menm, se yon bagay ki espesyal. E mwen panse li merite rekonesans. Li merite rekonesans. Donk, m ta renmen pou nou chak k ap gade videyo sa a, pou nou pran yon ti tan pou nou kòmante, pou nou di Jojo mèsi. Pou nou di Jojo mèsi. Paske si l ta tonbe sou videyo sa a, Si l ta rive wè videyo sa a, m ta renmen pou chak grenn Ayisyen k ap gade l, pou Jojo li kòmantè yo, pou l wè ke jès li fè a, pou l wè l e pou l santi l ke tout Ayisyen remake jès la e ke tout Ayisyen vle di l mèsi. Donk pran yon ti tan pou di Jojo mèsi nan kòmantè yo. M ap pran ti tan sa tou pou m mande w pou w abòne avèk chanèl sa, pou w ka pataje l avèk tout zanmi w. Paske mwen menm, Jojo gentan gen 8 milyon moun wi k ap swiv li. Men mwen menm m poko rive la. Mwen ta renmen pou tout Ayisyen tribò babò vin yon subscriber chanèl sa. Donk m ap mande w si w poko abòne, pran ti tan sa, abòne avèk chèn sa, peze klòch notifikasyon an, pataje videyo a, share li. Lèfini, pi enpòtan, kite yon kòmantè pou w ka di Jojo mèsi, pou w ka di chak grenn Beninwa ki te nan videyo sa a mèsi paske yo pran tan yo pou yo ka di an kreyòl ayisyen, mwen wè nou, mwen konprann nou, mwen renmen nou, e pou swete nou chak grenn Ayisyen bòn fèt drapo. Mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa a. Mwen renmen w. N a kontinye pale ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!